Dat m ap tann Sophie la menm. Sa pa janm pa bay moun reta li menm. Sa w ap pale konsa? Se konsa w ye, depi w ap sòti avè w, toujou ap bay moun reta. Kòman w ye la? Linèt sa. Sa w fè toujou la? Blokis. Blokis. Ah, ou ta best man. Pito m pa di w anyen. Kiyès ki best man nan? Best man, best man ou an. Kounya la, sa w sot bwè la? Pa ban m manti la. Sa w sot bwè la? Sa m sot bwè la. Ou genlè sou? Bon, bon. Tann dat m pa nan afè a best man ou an. Pa vin pale best man mal la. M pa nan pale l mal non. Tout moun konnen deja best man se yon mawozo. Poukisa m pral pale mal la? Kòb li t ap manje, si m byen konprann? Kòb m t ap manje. Sophie kisa? Kisa m ye avè Sophie? Sa w fè m la Era? Sa w fè m nan kijan l rele? Sa m fè w la? Ou genlè bliye si mwen a Era se de bon zanmi nou ye. De bon patnè. Sa m fè ou sa? Ou gon pwoblèm, gen yon gon pwoblèm nan sa? W ap trete m de mawozo. Sa w te ye? Ou menm a tout Era, sa nou te ye? Sa nou te ye? Mwen t mawozo a? Sa nou te ye nou pa mawozo a? Epi m se mawozo. Ki kòb serye? E lajan nou w ap manje? Ki lajan serye? Era fè mwen desann machin nan. Mwen ap desann. Sophie desann machin nan. Sophie desann. Wè Era. Sophie pè atè. Desann. Pa janm pale ansanm avè m. Sophie desann. Ni ou menm ni nèg ou. Ah, desann machin nan. Pou pran pou egare. Pou pran pou enbesil. Lapli a toujou mouye w.